m ap kanpe anfas ou. Men, e lè sa m ap debarase, e lè sa m ap debarase peyi a de ou menm. Fè yon ti limyè sou sa. Fè yon ti limyè sou sa. Gon yon nèg la, yon blogè ki sou Facebook, YouTube. Misye di ke li mete w o defi, ou pa kapab arete oubyen ou p ap janm egzekite yon sòlda ki ta sòti nan ti bwa, ki ta nan baz Krisla. Kisa w ka di sou sa? Pandan w ap pale la, TT, TT, pandan w ap pale la, TT, e nan kèlke segonn, nan kèlke minit ankò, mwen pral an deplasman. E m pa t voye mesaj sa ba ou paske se yon alèt ki sansib li ye. E gen, bon, anfen, m pa benyen di w kiyès. Brèf. E mwen an deplasman, ann priye Bondye, sa rive. Lè sa rive, w a konprann yon bagay. M ap voye imaj ba ou. E se pa nan jiridiksyon m non m pral la. M pral kite jiridiksyon m nan talè konsa. M pral nan yon lòt jiridiksyon. Paske m aprann gen 3 nèg ki debake yon kote, nèg sa yo, bon, m pa gentan ba w ki rezon k fè m ap debake. Ok? Bon, nèg sa yo pa nèg ni Izo, ni Lanmò 100 jou, ok? Yo soti vin nan gang Pòtoprens. Talè konsa. E men tout afè m nèt mwen la. Sou tele m sou pran videyo, w ap deja wè parabal mwen la, kas mwen la, radyo kominikasyon, 5, 7 chajè, tou ranpli. Ok? Non men, ki sa, an rezime komisè, ou vle di ke ou menm ou se yon nèg ki anti-gang kèlkeswa kote l sòti. Ou pa gen preferans pou gang. Depi lè a se gang li ye vini li tap mouri. Bon m di l aswè a. E mouri pou l mouri. Paske m pap arete l. Paske nèg la gen yon galil nan men l m pa ka mache sou li pou m di l m arete l. Menm jan m te mache sou direktè a maten an pou m di l m arete l la. M pa ka fè l konsa. Non. M arete yon sitwayen. M arete yon nèg ki, ou konprann, ki fè ki vyole lalwa. Men yon nèg ki gen zam nan men l k ap teworize yon popilasyon monchè. Se te bon m ba yon nèg defi aswè a la. Yon nèg pran galil tou, e debake nan lavil de Nouyòk, fè 2 bal ase. Premye patwouy lapolis k ap pase a, l ap met bal sou yo. Jodi a la, tout nèg k ap di w konsa ke Ayiti siyen kontra avèk lòt peyi pou kesyon dwa imen, di yo wi. Men, epi yo debake Etazini, y ap fè gang yo Etazini, pou yo si y ap tounen. Menm kadav yo p ap jwenn. Tèt chaje. Menm kadav yo p ap jwenn. Tèt chaje. Ok? Donk, TT, nou p ap lage peyi a ba nèg yo. Fòk nou kontinye batay pou w kite fredi a pou n tounen vin envèsti nan peyi w. Kòrèk. Paske dyaspora yo ka bay djòb nan peyi a. Jodi a m garanti w, si ou wè si dyaspora a vle, yo ka bay nenpòt 500 mil anplwa nan peyi a. Paske lè yon dyaspora gen yon ti biznis, li mete 10 moun travay ladan l, se 10 fanmi li ede. Wi, se vre. Majorite moun ki gen biznis nan Okay, nan Miragwàn, anpil kote ke m pase, mèt biznis sa yo lòt bò. Men yo gen 12, 15 moun k ap travay avèk yo. M gen yon nèg ki rele Gonzalez ki gen yon fabrik dwòg di kote de Pemèl. Men misye gen prèske 20 moun k ap travay avèk li. Men misye e nan fredi a li ye. Men misye di m li ta renmen tounen. M gen yon dam ke m ye avè l ki rele Marilys. Men dam sa ta renmen tounen. Men biznis li ap mache an Ayiti. Gen anpil lòt moun ke m pale avèk yo biznis yo fèmen wi. Men lè biznis moun sa yo fèmen, men pitit moun sa yo nan kisa w voye yo? Kòrèk. Di m nan kisa w voye yo. Donk, jodi a fòk nou kontinye batay pou dyaspora a retounen vin envesti nan peyi l, vin fè lekòl, vin fè inivèsite, vin fè makèt, vin fè restoran, vin fè ponp gazolin. Donk jodi a la, si m pa kanpe la pou m batay avèk ti mesye yo, menm jan w wè jodi a la, nèg ap kouri kite kapital la, nwit lan t ap gentan fin peri. Nwit lan t ap deja fin peri. E jodi a la, tout nèg Pòtoprens gon abri ki se nwit lan. Si machin ou ap pase a inè di maten ou ta an pàn bò lari a, ou pa bezwen pè anyen, ou mèt bese vit ou, kase kousen w. Paske komisè Muscadin nan lari a, lè m kwaze yon nèg a inè di maten, a 2 è di maten nan lari a, m ap tcheke sou ou. Lè m tcheke sou ou, fò m pa jwenn zam sou ou. Fò m pa jwenn yon kouto sou ou. Kote w prale a inè di maten, w yon revòlvè? Ou pa polisye. Frè m, m pa vle w konprann komisè Muscadin k ap pale avèk ou nan telefòn nan la, m se yon nèg k alèz non menn. M konnen. M toujou sou zam mwen wi menn. Andedan biwo m, jodi a la, andedan imigrasyon, majistra vin pou l antre avèk ajan sekirite l yo, piske nèg yo a zam. M di nèg yo p ap antre. Se sèl polis nasyonal la ki gen aksè antre nan perimèt pa m nan a zam. Ou pa polisye, ou pa ka, ou pa ka, ou pa ka pwogrese sou komisè gouvènman zam ou nan men w. M pa konn ki misyon ke w gen. Nan kare pa m nan, ou nèg ou pa ka vin di m ou se otorite, ou se X, ou se Y, zam ou sou ou. Ayè m pa Toussaint Louverture mwen menm. M p ap reponn a randevou nèg lè fini pou Ayiti kite m. Ok? Enben, komisè. Non, tout nèg ki avèk mwen yo, yo gen enstriksyon sa a. Kèlkeswa nèg la, depi ou pa polis nasyonal, lè m di polis nasyonal la, ti mesye vye krèm, ti mesye ki bon yo wi, ki nan nwit nan, k ap travay yo wi. Ou se yon polisye, ou sot nan yon lòt jiridiksyon, Mwayennan, ou ka toujou idantifye w, ou di bon, ou BSPJ a, men mwayennan, nèg yo ap kenbe zam. Otomatikman, ou oblije kite zam nan deyò. Rete. La se gen chèf nan zòn nan. Si ou ta wè nèg yo resi kite w antre a zam nan, se pou malè w. Paske kote ou kanpe a, ou sou liy de tir nèg yo. Lè m di liy de tir nèg yo, mwen erè w fè, ou pran nèg mwen bal. Donk, perimèt pa m nan, m pa nèg ki viv alèz. M pa fouti leve la, m ta di bon, m ap pran machin mwen la, pou kò m pral nan yon restoran, m pral manje. Donk, m chwazi pa alèz pou popilasyon pa m nan kapab alèz. M pa fouti pran machin mwen la yon bon maten, m di m pral nan yon ti plaj la, bon, m pral chita, m pral bagay. Non, e pa vre. Sa yo di a se verite l ye. Menm kan èske m ta desann yon kay, pitit mwen ta sou bra m, sou bra goch la, bra dwat la dwe gen manch long lan kenbe la. Si manch long lan pa ladan l, w ap wè 9 milimèt la ladan l. Paske m konn nèg yo pa renmen m, nèg yo te voye mesaj ban mwen, yo di m yo konn kay mwen, yo konn tout bagay de mwen, yon bon maten y ap rive sou mwen. M di nèg yo m ap tann yo. E si m pa t gen sipò pa w, m pa t gen sipò Mòvàn, m pa t gen sipò yon seri de moun nan peyi a, m pa t gen dyaspora ki te kanpe avè m pou te trete m, pou te peye sekirite m yo, peye polisye m yo, an verite jodi a la m pa t ap ka kanpe goumen. Ak ki n ap ka kenbe goumen? Bon, w pa gen mwayen nan men w. Fò w bay, fò nèg yo manje, fò nèg yo bwè, fò w met gaz nan machin nan. M apèn sot anba yon ponp la, e tou kote de Bèken la, m sot fè foul machin mwen pou mwen. Paske m gen 2 misyon sou 2 direksyon diferan. M gen 2 misyon aswè a la. Ok? M t ap pale avèk direktè ponp lan, m di misye sa. M di direktè, fò w met gaz nan machin nan paske aswè a la, e m ap di kote de tèl zòn, m ap di kote de tèl kote. Se antèn yo aswè m ap tann rele m. Kote m ap pale avèw la gon kazèk nan peyi a k ap tande m la. E apèl misye sèlman m ap tann la pou m debake sou nèg yo. Nèg yo gon pap patat nan men yo, nan lig lan. Nèg yo ap plede friz moun, vòlè afè moun. Rete. Fouye machin k ap pase. Donk m pral bay nèg yo replik aswè a. Enben, antouka anpil pridans, mèsi komisè, gen tè e pa tout bagay ou di sur les ondes. M pap kenbe w plis papa, e jan m te di w la, toujou limite entèvansyon yo paske kontinye travay, depi w ap travay kòrèk, peyi ap avè w, donk malgre gen divèsyon, gen anpil detraktè k ap di de koze, men mwen menm otan de fwa yon nèg ap fè sa k pozitif nan peyi sa a, m oblije kore l, m oblije sipòte l, si l nan deriv m ap denonse l, men depi m wè jiskaprezan l ap kenbe liy li, m ap sipòte l, paske Ayiti gen twòp vagabon, li pa, li anòmal jodi an pou chak kote w pase se yon chèf gang k ap fè lalwa, se yon chèf gang k ap deside, se yon chèf gang ki konnen èske w ka dòmi, èske w ka leve, li pa nòmal. Fòk gen moun, e gon bagay w renmen di, ou atake bandi a à la hauteur de ses actes. E se yon verite. Mèsi komisè. Mèsi anpil. E fò m di w byen tou, TT, premye deriv yon moun konnen fè nan jiridiksyon pa m nan, ou mèt denonse l ba ministè de la jistis. Kòrèk. Denonse l ba kominote a. Bon m ba w nèg defi, m lonmen non menm nan ti fanm ou. Nèg pa ka oze di w nan koridò nan nwit pral tcheke ti grenn fanm jan m jan yo di l tout swadizan nèg ki di yo se otorite y ap fè l la. Pa gen nèg ki ka lonmen non m nan sa a. Sa a wi ki bagay rèl sa a nèg pa ka lonmen non m ladan l. Nèg pa ka lonmen non m nan bras ou, nan pyè w. Bon nèg, bon m ba w note, ou apante defi. Vin la a, rete sou radyo a di men kibò li te apante yon medsen pou komisè Muscadin oubyen pou zanmi komisè Muscadin. Non, m poko jwenn, okontrè, okontrè, m te jwenn yon grenn moun ki te temwanye s kesyon tè, okontrè li di se gras a ou menm ki fè yon nèg pat vòlò tè l nan sid peyi Dayiti. Donk sa se yon bon temwayaj ke m te jwenn nan sans sa pou ou. Sa se menm te Okay. E se si nan tout peyi a nèt komisè Muscadin pa gen okenn tèren ki anrejistre ni sou non l, ni sou non pitit li. Ok. M pa gen bagay konsa. M poko gen lajan m achte tè sa yo. Ayiti ap vann 20, 40, 50 mil dola ameriken nan peyi a. Konbyen kòb pou komisè gouvènman an ap touche pou l ta di w li gen 5 pwopriyete, li gen 6 pwopriyete? Men komisè, èske ou touche regilyèman o nivo ministè de la jistis, donk chèk ou sòti nòmalman pou travay ke w ap fè kòm komisè? Leta peye m, leta peye m kòmsadwa. Kòrèk. Leta peye m kòmsadwa. Se leta ki peye m menm jan l peye tout anplwaye leta. Ala nou y ap peye anplwaye leta, yo tou peye m tou. Ok? Donk, leta peye m pa le byè de ministè de la jistis. Kòrèk. Ministè de la jistis pa koupe chèk mwen. Ok? Ministè de la jistis pa genyen anyen a repwoche m. Tou senpleman, yo kapab repwoche m kèlke videyo ki pa fè e ki pa fè bagay. E m pwomèt yo, e videyo yo nou p ap jwenn yo ankò, mesye. Nou p ap jwenn yo videyo yo ankò. Men sof ke ou menm TT, gen videyo ke w ap toujou jwenn. Wè, m konnen. Enben, mèsi. Mèsi, CG. Kenbe la, anpil pridans. Mèsi anpil. Mèsi anpil. Mèsi, thank you. Anfòm.